Yon gran salitasyon a tout moun jodi an k ap gade m, a tout sipè branche mwen yo, ni new abòne mwen yo e lòt moun ki pral abòne m kounya. Jodi an nou pral fè mayi kole a pwa epi m ap manje l avèk sòs pwason. Men mayi mwen, mwen pral itilize 2 gode plis yon lòt ap fè 3 gode mayi, ou ka konstate pwa mwen deja bouyi, epi mwen te tou mete lèt kokoye a ladan l. Ok, ou ka byen wè, so mwen gen 3 an tou. Vwala. Kounya pwa te gentan bon, li te gentan bouyi, se pa anyen, se yon sachè pwa. Epi mwen sèlman lave li, mwen mete l bouyi, lè li kwit, epi mwen ajoute kokoye an ladan. Mentnan mwen pral koule pwa a, sa se epis ke m pral itilize an, ou ka wè epis lan tou nan chanèl mwen an ke m te fè videyo sou li deja mwa dènye. Ou ka wè jan pwa a byen kwit, mwen koule li, n ap konsève dlo a pou nou ka itilize l pou nou mete pou dlo mayi an. Chodyè mwen sou dife, mwen ajoute lwil mwen, chodyè mwen cho, mwen mete epis mwen. Pandan epis mwen ap fri, m pral ajoute pwa a. Ok, se yon ti sachè pwa, si ou bezwen mezire, se sèlman yon ti mamit ke m te ka di si w an Ayiti. Nou mete pwa a, epi pandan pwa a ap sou dife, n ap tou mete ti epis ladan, lòt epis, tankou mete poud lay, m ka mete jiwòf pile, tou sa. Si kòmsi ou pa t mete jiwòf nan epis ou. Vwala, kounye a n ap tou pwofite mete magi, n ap mete yon cube magi, epi n ap kite pwa a fè yon ti fri tou piti. Li pa bezwen fri anpil paske se pa diri w ap fè, se mayi kole a pwa. Ok, answit nou pral ajoute dlo pwa a. Ou konnen mayi se yon bagay ki bezwen anpil dlo pou l kwit, pou l redi, pou l molas. Dlo sa ka pa sifi, m ka ajoute 2 gode dlo sou li ankò. Ok, vwala, nou bwase li, nou mikse li ansanm. Epi pandan ke li pral bouyi, nou pral lave mayi nou. Nou kouvri li pou li ka pi bouyi vit. Si ou vle, ou ka mete te a pèsi, ou ka pran yon piman pike, ou pike jiwòf ladan. Ok, ou tou mete bè nan dlo a, tou sa, vwala. Kounya, nou pral lave mayi an avèk dlo. Ok, nou ba l yon lòt dlo ankò. Ok, nou lave li pou tout kras yo sòti. Ok, kounye a nou pral ajoute mayi an nan dlo a ki ap bouyi an. Vwala. Epi nou pral bwase li avèk yon kiyè bwa. Apre sa, n ap ajoute bè ladan li pou mayi an ka byen molas, pou l ka byen redi. Ok. Pwason mwen gentan prepare. Sonje ke mwen fè pwason nenpòt 2 fwa deja sou chanèl lan. M ap kite link lan pou ou. M ap fasilite w latach. W ap toujou jwenn link lan anba videyo mayi an pou ka tou klike sou epis lan ni sou, I mean, pwason an. Vwala. Ok, kounye a m sot ajoute bè talè a, ou te wè sa. Si w vle ka ajoute lwil pou yon bon ti graten, pou mayi an byen molas. M pa renmen mayi ki twò di, epi tou m pa manje mayi 2 fwa. Depi wè m fin pran ladan la pandan li cho, mwen fini. Ok, ou wè jan mayi an gentan byen bèl, m te ajoute yon ti lwil ladan. Bon, mezanmi, tout zanmi m yo, tout bèl zanmi mwen yo, tout sipè branche mwen yo, tout fanatik mwen yo, zanmi, fanmi m k ap gade mwen la, mwen remèsye nou tout. N ap wè ankò pou yon lòt videyo. N ap pral wè kòman final product lan ye, men kòman pwodui final lan ye. Babay, n ap wè ankò. Bye!